Bonjou, bonjou tout fanatik Boul Cho 345 TV. Maten an ki se premye desanm 2024, nou prezan ankò sou chanèl la avèk yon nouvo videyo kote pou ou zanmi m nou pote boul cho, boul dife, boul kraze bank. Mezanmi meyè fason ou menm pou kenbe nou an vi e ankouraje nou nan travay sa, lè w tonbe sou videyo nou yo zanmi, se abòne, kite yon jèm sou videyo a epi pataje l pou plis moun ka jwenn travay sa n ap fè an ki se pote boul cho pou ou zanmi m. Enben, ou menm ki bezwen gen enfòmasyon de vip a zanmi m, pa ezite kontakte nou nan nimewo ou wè ki sou ekran an pou gen enfòmasyon de vip a zanmi m. Enben, maten an la ki se premye desanm 2024 la zanmi m, nou vini avèk 5 boul pou ou. 5 boul nou an pou ou maten an la ki se premye desanm 2024 la. Premye karaktè nou gen maten an la zanmi m ki se 46. Dezyèm karaktè nou ki se 66. Twazyèm karaktè nou ki se 15. Katriyèm karaktè nou ki se 47. E gen nou gen senkyèm boul nou ki se 03. Maten an la nou pote 3 maryaj pou ou zanmi m. Premye maryaj nou ki se 46 pa 03, dezyèm maryaj nou ki se 66 pa 15, twazyèm maryaj nou ki se 47 pa 46 zanmi m. Enben, nou gen sèlman 3 loto pou ou maten an la zanmi m. Premye loto nou ki se 746 415 966 se 3 loto sa yo nou pote pou ou maten an ki se premye desanm 2024 la. Ebyen zanmi m se la nou mete yon fen avèk boul nou pote pou ou maten an ki se boul cho pou al fè koze met kòb nan pòch zanmi m. Pa bliye m di nou lè nou tonbe sou videyo sa kite yon jèm. Pataje l pou l rive jwenn plis moun konsa n ap ankouraje m nan travay sa m ap fè a ki se pote boul cho pou nou, pou nou mete kòb nan pòch nou zanmi m. Enben, meyè fason m di nou pou nou kontakte m pou nou gen enfòmasyon de vip an kijan nou fonksyone se kontakte m nan nimewo nou wè k anlè a la. Yon gran mèsi a ou menm ki rete nan fen videyo a. Mèsi tchaw.